Chita lakay mwen, m resevwa yon apèl. Luni Joseph rele m, li di m ba l pase m Rony. M malad, m wè m ap fini, m ap manje. Konnen chak 16 jiyè, yo gen yon moun pou yo bay. Pat pye m gentan pare pou l tounen pye bèf. Kote m ye la, m gen pwazon anndan. Yo di m se ta dioxyde de carbone. Mwen rantre nan Zenith. Kòm se majistra Rony Colin ki te mennen m. Gen 2 nèg nan delegasyon an k di m, se sèl ou menm ki pa konn si se ou yo vin vann wi la a. Paske m pran nan yon vas konplo. Prezidan, nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Jan w sot tande l la, se Carl Dieudonné, m kwè nou tout konnen kiyès ki Carl Dieudonné, jounalis vedèt Radyo Tele Zenith ki gen emisyon Laye ki pase chak 2 zè sou Radyo Zenith, enben se li menm ki t ap pale la, ki t ap temwanye, kote l t ap eksplike reyalite li menm li ladan l kote daprè sa l di, swa pdg Radyo Zenith lan ki daprè sa Carl Dieudonné di ki ta fè tantativ pou tiye l mistikman. Donk la se temwanyaj Carl Dieudonné t ap fè nan radyo sè nan kapital lan kote t ap eksplike tout detay ki rive l e ke li ta nan sitiyasyon kote li bezwen èd. Epi lòt pwen nan aktyalite an genyen santral Varreux 3 nou konnen se yon santral tou nèf ke General Electric apèn konstwi ebyen santral sa nan gwo difikilte paske daprè enfòmasyon yo, yo pa ta jwenn karbiran pou yo mete nan an di nan enstalasyon yo, nan rezèvwa yo pou santral lan te ka fonksyone plènman e rezon ki fè yo pa ka jwenn karbiran se sitiyasyon difisil ki genyen nan zòn twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan kote kout zam pa sispann chante. Epi lòt pwen nou gen pou n wè, prezidan repiblik lan nan yon dekrè li pran ki pote dat 5 jiyè 2021, eben, gen 3 jou dèy nasyonal ki dekrete la, swa 5, 6, 7 jiyè. Donk inisyativ sa a prezidan Jovenel Moïse pran, se pou rann omaj ak jij kou de kasasyon, n ap pale de prezidan kou de kasasyon an, mèt René Sylvestre, nou konnen ki nan jou ki te pase la yo, presizeman 23 jen ki sot pase la kote Prezidan kou de kasasyon an li menm li te mouri, enfòmasyon yo revele ke se ta de kowonaviris li ta mouri nan lopital Mirbalè a. Doktè Ariel Henry se non pèsonalite ki ta dwe ranplase Claude Joseph nan tèt primati an kòm premye minis. Nou konnen Claude Joseph li menm ki te ranplase ansyen Premye minis Jouthe Joseph ki te demisyone nan dat 14 avril 2021 pase an e ke a plizyè repriz Claude Joseph te rekondwi kòm premye minis AI pou yon peryòd yon mwa, enben kounya la nan kad demach prezidan Jovenel Moïse ap fè pou mete yon nouvo gouvèneman nan tèt peyi an, swit ak rekòmandasyon misyon OEA ki te vizite peyi Dayiti nan mwa jen pase an, enben yo te rekòmande pou gen yon nouvo premye minis prese prese, enben nan optik sa prezidan Jovenel Moïse ap tanmen konsiltasyon pou wè si l ta gen yon nouvo premye minis k ap ranplase Claude Joseph nan plas sa. Donk se pwen sa yo nou pral devlope pou ou, n ap di w rete branche, n ap tounen nan yon bat je. Gwo salitasyon a nou tout, medam e mesye, se yon plezi pou nou, pou nou antre lakay ou, pou nou pote edisyon enfòmasyon sa pou ou. Donk deja n ap di w mèsi paske w fè chwa de nou pou enfòme w. E n ap di w byenvini si w apèn konekte n. Rapidman, non pa m se Wilson Octavius e platfòm ou sou li an se TAC Info Plus ki vle di tout Ayisyen konekte. N ap raple w toujou sonje pataje kontni nou yo e peze bouton notifikasyon pou pa rate ankenn nan videyo nou yo. Epi sa p ap koute w anyen pou ban nou like la konsa w ap ankouraje nou pou nou ka ba w pi bon sèvis. Jan n te anonse w la, n ap antre nan devlopman enfòmasyon yo. M kwè anpil nan nou la konnen Carl Dieudonné, yon jounalis vedèt ki gen yon emisyon l konn anime nan radyo Tele Zenith. Ebyen jounalis sa li menm la fè fas avèk gwo difikilte kote moun ki t ap asiste an dirèk kote l te prezan nan yon radyo, li t ap pale de sitiyasyon l. Nou menm nou te kapab remake kòman se yon moun ki konplètman diferan pa rapò avèk jan li te ye sou le plan sanitè. Donk jounalis lan li te pran tan pou l eksplike kòman l fè rive nan sitiyasyon li ye jodi an. Donk si n ka kwè deklarasyon Carl Dieudonné li ta akize 2 moun ki fè pati de ekip Zenith lan, spesyalman pdg radyo an, nou vle pale de Rony Colin ke l ta akize kòm moun ki ta fè de tantativ pou ta atenn li mistikman. Ke radyo an gon retrèt li t ap òganize e ke li menm li te prezan e malerezman se li menm ki sou lis moun ki te la pou mouri si n ka kwè temwanyaj Carl Dieudonné e donk li lonje dwèt dirèk dirèk sou pdg radyo a Rony Colin ki ta dèyè aksyon sa a pou ta atenn li mistikman. PDG Radyo Zenith lan, li menm ki pa t pran tan pou reyaji fas ak akizasyon Carl Dieudonné yo, li menm li fè konnen Carl Dieudonné ta fè deklarasyon sa yo akòz li ta gen yon kòb li dwe radyo a anviwon 55 mil dola. Donk, Carl Dieudonné ta dwe radyo a, enben pou l pa peye lajan sa a, li pran pòz foli pran l pou l pa peye sa ki revyen de dwa. Donk, nan sans sa, Rony Colin li menm li di l ap entante yon aksyon an jistis kont Carl Dieudonné pou difamasyon. Epi lòt pwen nou gen pou n wè nan aktyalite an, genyen prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, ki dekrete 3 jounen dèy nasyonal, sòti 5 pou rive 7 jiyè 2021 an, nan lide pou rann omaj avèk prezidan kou de kasasyon an, nou vle pale de Mèt René Sylvestre, li menm ki malerezman te mouri nan dat 23 jen pase an nan lopital Mirbalè e ke enfòmasyon yo te revele ta fè kwè se ta de kowonaviris li ta mouri, eben prezidan repiblik lan li menm li dekrete 3 jounen dèy nasyonal an omaj a prezidan kou de kasasyon, di mwens ansyen prezidan kou de kasasyon an. Donk la jan nou ka remake l, nou wè kowonaviris lan li menm li kontinye ap fè pale de li nan peyi Dayiti e kontinye gen de pèsonalite ki ap mouri. Donk la li enpòtan nou menm popilasyon an pou nou pran de mezi pou nou kapab pwoteje tèt nou. E dayè tou gen de enfòmasyon ki vle fè kwè nan jou k ap vin la yo pral gen vaksen ki pral rive nan peyi an pou vaksinen moun, pou anpeche yo trape epidemi kowonaviris lan. Donk ou menm reflechi byen, pran yon ti tan reflechi avèk tout rimè k ap sikile otou de kanpay vaksinasyon sa ki pral gen an pou ka pran la bòn desizyon, paske kowonaviris lan li bèl e byen egziste, e dayè nou gen prèv kantite moun ki atrape maladi kowonaviris la e konbyen ladan yo ki mouri atravè lemond, e espesyalman lakay nou tou nou wè moun kontinye ap mouri, moun kontinye ap trape epidemi kowonaviris lan. Donk li enpòtan pou ou menm pou respekte mezi baryè yo, donk pou lave men w, pou respekte distansyasyon sosyal, epi pou fè prekosyon, mete mask tout kote ou prale, epi respekte konsiy otorite yo. Epi fenomèn ensekirite an mezanmi li kontinye ap fè pale de li, li kontinye ap fè raj nan peyi an, kote enfòmasyon yo te fè kwè gen yon gwo goumen ki te eklate ant Tibwa e Gran Ravin e sa remonte a anviwon yon mwa depi batay sa li te eklate nan zòn twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens. Donk nou konnen enfòmasyon yo relate kòman konfli sa li andikape fonksyonman peyi an, oudimwens e nou tout okouran kòman konfli sa li andikape fonksyonman peyi an, kòman li redui sikilasyon popilasyon an, kòman tou li bay de difikilte pou gen de pwodui e gen aksè a yo. Donk la a menm jan avèk yon seri de enstitisyon, espesyalman lopital ki an gran difikilte pou yo fonksyone nan zòn twazyèm sikonskripsyon an, swa paske yo pa ka jwenn yon seri de pwodui, oudimwens tou fenomèn nan afekte yo dirèkteman, enben la a se tou pa santral Varreux an, an di santral Varreux 3 a li menm ki nan gwo difikilte pou li fonksyone, paske daprè enfòmasyon yo, yo pa jwenn petwòl, an di yo pa jwenn pwodui petwolye pou yo kapab mete nan rezèvwa yo pou fè santral la mache. Donk la a, santral la li menm ki oblije ap fonksyone o ralanti, paske sitiyasyon tansyon ki genyen nan zòn twazyèm sikonskripsyon an anpeche yo jwenn aksè avèk pwodui petwolye yo. Donk la a, fenomèn blakawout lan ki kontinye ap taye manda e sitiyasyon an vin parèt pi konplike paske santral ki twouve yo nan zòn Kafou yo, yo pa jwenn aksè avèk pwodui petwolye akoz sitiyasyon tansyon ki genyen nan zòn twazyèm sikonskripsyon an. Donk la a, se djak sou djak, se pwoblèm sou pwoblèm, pwoblèm pi rèd nan kò nou. Donk la a, pèp ayisyen ki pa sispann mande kilè kalamite l ap pran yon bout. Epi pou n fini, dènye pwen n ap wè nan aktyalite an, nou konnen te gen yon misyon OEA ki te antre nan peyi an nan mwa jen pase an. Enben, misyon sa a li menm, aprè l te fin chita diskite avèk reprezantan gouvèneman an, reprezantan klas politik lan, enben yo menm yo te fè rekòmandasyon yo pa rapò avèk kriz ki genyen nan peyi Dayiti an. Enben nan rekòmandasyon yo te fè, il était question pou ke prezidan Jovenel Moïse li ta chanje de premye minis nan lide pou ta fè plis ouvèti avèk klas politik lan, pou ta jwenn yon antant sou kriz k ap brase bil peyi Dayiti depi kèk tan, nan lide pou kreye yon klima lapè pou eleksyon kapab reyalize nan peyi an. Konnen nòmalman 26 septanm k ap vin la se dat ki retni pou eleksyon yo ta reyalize, eleksyon prezidansyèl e lejislativ, men tou referandòm nan pou l ta òganize. Donk la a prezidan repiblik lan li menm nan lide pou aplike rekòmandasyon OEA fè yo, eben se doktè Ariel Henry ki sou bòn vwa la, ki sou bòn pis la pou ta vin premye minis pou ta chanje Claude Joseph nan tèt primati lan ki li menm depi 14 avril 2021 an te ranplase Jude Joseph kòm premye minis li menm ki te demisyone. Ebyen se yon sitiyasyon la ki parèt yon ti jan ajite paske nou konnen gen de sektè oubyen gen de aktè nan klas politik lan yo menm ki se 2 ekstremis yo ye, yo toujou di w yo p ap patisipe nan gouvèneman, yo p ap patisipe nan eleksyon, donk yo menm yo toujou kanpe sou pozisyon yo. Men tou genyen dòt aktè yo menm ki plizoumwen konsilyan, ki prèt pou dyaloge, ki prèt pou chita pale, nan lide pou jwenn yon solisyon avèk kriz k ap brase bil peyi Dayiti an. Enben, Doktè Ariel Henry, se li menm la a ki nan bon pozisyon pou ta vin premye minis e ke nan pwochèn zè yo la ta dwe gen yon dekrè ki pran pa prezidan repiblik lan pou nome Doktè Ariel Henry kòm premye minis nan tèt primati la. Men nou konnen tou Doktè Ariel Henry youn nan prensipal chaj l ap gen, youn nan prensipal responsablite l ap genyen kòm premye minis nan peyi an, se kreye yon klima lapè, kreye yon konsensis ant tout fòs politik yo pou fasilite eleksyon yo reyalize nan peyi an. Dayè se misyon prensipal premye minis lan ap genyen osito ke li ta fin enstale kòm premye minis, si pa ta gen de chanjman tou, paske nou konnen a tou moman ka genyen de evolisyon nan enfòmasyon yo, a tou moman tou kapab jwenn gen de chanjman ki pote nan kad chwa prezidan an fè pou l ta mete yon premye minis nan tèt primati lan. Donk prensipal misyon Doktè Ariel Henry ap genyen se fasilite yon klima lapè, yon klima seren nan peyi an pou fasilite òganizasyon pwochèn eleksyon yo avèk referandòm paske nou konnen la a nan moman an sitiyasyon an li vrèman konplike e li trè mine tou, lè m di mine sa vle di gen de pyèj sa e la donk la fò genyen de tèt, fò genyen de pèsonaj e ki plizoumwen konsilyan e ki kapab chita avèk tout moun tou, donk pou fasilite òganizasyon pwochèn eleksyon yo, ki dayè se yon enperatif pou eleksyon reyalize nan fen ane 2021 an, pou renouvle pèsonèl politik lan apati de janvye 2022. E nou konnen tou 7 fevriye 2022, se lè manda prezidan Jovenel Moïse ap fini, donk la fò gen yon prezidan ki eli ki pou ranplase prezidan Jovenel, e dayè prezidan Jovenel tou li menm li ensiste sou li pou ke se eli ki ranplase eli, donk la prezidan an avèk tout gouvèneman li pral genyen an, donk kap yo se sou pwochèn eleksyon yo nan lide pou fasilite transfè demokratik pouvwa avèk dè zeli. Donk la atann nou a tou moman Doktè Ariel Henry se li menm potansyèlman ki kapab vini premye minis peyi an e lè sa l ap ranplase Claude Joseph ki li menm se te yon premye minis AI ou di mwens yon premye minis defakto. Lè m di defakto an, sa vle di de fèt, sa vle di li premye minis de fèt. Donk la a gen posiblite pou l ranplase premye minis defakto an, Claude Joseph nan tèt primati la. Donk la a sitiyasyon a tou moman li ka evolye e nou menm n ap fè nou le devwa pou nou enfòme w de tout evolisyon ki genyen nan enfòmasyon yo. Donk la a nou pa vle pale twòp, deja n ap di w mèsi paske w pran tan w pou w tande nou e m ap raple w non pa m se Wilson Octavius e platfòm nan ou sou li an se tak Info Plus ki vle di tout Ayisyen konekte. E n ap raple w, toujou sonje peze bouton notifikasyon an pou w pa rate ankenn nan videyo nou yo, epi peze bouton like lan, konsa pou w ankouraje nou nan travay n ap fè a pou n ka ofri w pi bon sèvis. Donk deja n ap di w mèsi yon lòt fwa e n ap di w a trè byento. Tchaw!